Sa vle di ke nan tout fi ou pase apre m, yo pa janm jwenn youn ke w renmen? Non, jamè. Sa ye. Sonje m ap jere madanm ou pou ou tou. Sa ye. Men gon lòt sant. Gade yon weekend. Se, bagay yo pa bon menm pou mwen non mesye. Men vwazen an. Ah, m pral brase l la. Gad tenis misye. Vwazen. Vwazen. Vwazen ap pase l pa tande m. Pran non vwazen. Sa k gen la? Avanse m gon pawòl enpòtan m di w wi vwazen. Sa l ye la vwazen? Vwazen. Depi m gen kèk jou m ap veye w. Men m pa janm gen chans pou m wè w toujou sou machin. Ya, sa w gen m ka ede w? Genlè w pa rekonèt mwen vwazen? Bon, ou konnen m gon pakèt ayisyen ki rete nan zòn nan so m pa konnen menm. Enben vwazen, ou te sipoze yon moun ki rekonèt mwen depi lontan wi. Enben pale menn, sa t gen menm papa, pale. Vwazen, ou konn madanm ou? Ya, madanm mwen sa l genyen, li fè aksidan? Madanm ou, li gon moun l ap, kòmsi li gon lòt nèg. Ah baz, kenbe sa pou mwen. Madanm mwen di li gen lòt nèg. Atò m ap pase la, ou rele m pou di madanm mwen gen. Ou pa gon jeran lakay ou an? Non brother, kote m jwenn a jeran sa menn? E mwen avèk yon patnè m k ap viv nan kay mwen wi menn. An m panse jeran li. Ou pran Mesye, m chita, mesye, m chita, m pa ka kanpe twòp, mesye. Mwen jan m ap di nou la, m t al nan dechoukay kounye a, èske m t ap kab chita la trankil? Sa k t ap resevwa w la tou brother pa m? Li pa t ap bon la. Ah monchè menn. Sa ba yo gen ap bon pwoblèm pase mwen de jan w ap pi sòv wi. Ah ou konnen. Pa blag w ap bay ou menm menn. Sa pwouve w di w se pa kòb nèg kòmanse gen. Ki kòb sa menn? Gwo vant pa lamòd brother pa m. Gen gwo vant ou. Se lajan, big boss. Ou wè m kòmanse chòv lan epi poutèt lajan kòmanse. Gwo vant pa lamòd tou menn. Men se sa k ap fèt, sa k pase menm? Ak gen, ak ben, kòman? M ap gade menn, m ap swiv menn, ou konnen menn. Kot lòt nèg yo, mawon. Bon, sa k konnen menn, dès nèg yo nan, dès nan fanm menn. Ou konn mouvman yo menn. A 4 pou 4 m te fè k ap pale la. 4 pou 4? Wi. Ah, ok. Bon zanmi m, bon zanmi m. Men wi, bon zanmi w vre menn. Mwen renmen misye anpil pou ou menn. Prèske frè m. Se kòmsi m pou byen di w, prèske, sèlman nou pa sot nan menm vant, men prèske frè m misye. Men, mwen toujou misye lontan wi menn. Mwen toujou misye lontan wi. Depi m timoun ansanm. Mwen envite misye legliz li de. Gad on tenten mesye. Yo brother, sa t genyen menm? Madanm mwen. Non, non mwen m panse misye jeran li ye. L ap twonpe w, l ap twonpe w a jeran, a moun ou di an, men jeran mwen m pran misye pase m. Yo frè, si w gon bagay w ap di m menn, just di m ni. Ok, afè bagay w ap di m madanm mwen, di madanm mwen pa moun pou sa brother. Ah, ok. E m ap viv nan yon kay avèk yon patnè m, tankou yon frè n ap viv brother, ok? M pa gen jeran lakay mwen. Vwazen eskize, e pa sa m t ap di w. Sa w gen menm? Ou konnen bagay yo pa bon nan men m menm la menn. Te bezwen yon 10 000 pèso. Ah monchè, w bezwen 10 000 peso baz. E Ayisyen, Ayisyen nou ye nou sou zòn nan menn. Just di m ba w, nou pa ka di m madanm mwen, ba ban m ti boutèy sou madanm mwen menn. Se jis se ba Madanm mwen pa moun pou sa brother. Epi sa w fè l pa bon, ok? Imajine w si m te gon jeran lakay mwen kounya. Sa w ta pral fè m fè? M ta pral bat lòt bò a, m t ap tire ni jeran ni madanm mwen. Pou granmesi. Kòm se yon patnè m, yon frè m mwen gen lakay lan, li pa jeran m brother. Non, m jis envante yon bagay. Se pa yon pwoblèm baz, mwen ba w 10 000 peso a menn, so 10 000 peso bezwen. Bon mwen vre patwon. Ah, monchè, Ayisyen, Ayisyen nou ye. Ou ke mwen pa bèl menm la non. Jere may ou tande patnè m. Jere may ou menn paske bagay sa pa bon menm. Se pa kòb la wè. Pral boule sa yon fwa. Patwon, patwon, patwon entèlijan tou l manke bon sou mwen. Men m t ap tonbe aplon. Li t ap ban m 100 si se te vre. 10. Fò m ta gen 20 pou jounen an la wi. Non. Isi a plis ka gen bwas. M fè isit pito. E jan m ap di nou, 4 e pi bon zanmi m li ye, mwen se. E bon zanmi w li ye pase depi nou piti n ap vòlè ze poul anba goumen la. Gad pawòl misye. Ze poul. Men se. Sa n ap fè la? Ann al pi devan nou, nou chita la. Sa m pral fè devan an menn? Ann al fon ti mache. Yo m bay kòb sou, m pale avè w. M bay kòb sou mwen la non menn, paske m anvi achte biyè devan an menn. Ou wè m chòv. Ah, m ta fè chòv sa monchè. Lajan w genyen monchè, n al ban m biyè menn. E baz nou ye monchè. Yo, gade monchè menn. Kòman n ap jere bagay sa la? Ou wè 4 pou 4 pa rele nou, menn. Wi, depi avè n t ap tann misye, menn, misye pa vini. Misye pa vini, li pa ni rele nou, pa ni vini, menn. Chaje, menn. N ap mache. Oh. Se fanmi Leon li ye, frè. Se la Leon, wi. Non mwen. Ou wè sa? Oh. An rive pou nou wè, monchè. Nèg yo sanble, frè. N ap rive sou misye, baz. Rive sou misye, monchè. A gen la, tchou. Ou rekonèt Leon nan zòn nan menm? Leon. Ay, mwen sanble avè l, ou sanble ak ti frè l menm. Sa k rele Leon? Mwen pa konnen, yon moun menm, ki rele Leon menm. Mwen misye sanble inosan menm jan a Leon. Leon, mwen. Mesye! 4 pou 4 la, li pa ban m anyen. Anyen non! Gade jodi a m vin nan siye machin nan, m pa jwenn anyen jodi a non, gade koze! Ah! Move lavi! Jodi a menm, menm si pèsonn pa fè. Mesye, gade yon bòs. Gade yon bòs. Patwon! Ah, kite m ba w sèvis monchè. On bòs pa ka vire konsa non. Oye, dame una moneda, por favor. Ban m fon ti kanpe, ban m fon ti kanpe. Ban m fon ti kanpe la. Mesye, e pa se tou Ayisyen w te ye? Ayisyen k ap byen viv nan yon tè konsa? Oh! Oh! Non, non, li pa nesesè, li pa nesesè. Sa k pase? Li pa nesesè. Sa k pase? Kite m ba sèvis non, bòs mwen. Bonswa. Oh, Ayisyen w te ye? Ayisyen m ye, Ayisyen m ye. Oh, non pa m se Pè Emil. E, men poukisa w chwazi, pa egzanp, eswiye machin ou chwazi fè nan peyi an? Valè bagay ki gen pou fè pou sa ye. Oh, mwen m pa gen frè baz, e sè m gen, e pa mwen menm. E m pa gen, m pa gen, m pa konn. Gen frè, bon sanble a Leyann tèt koupe konsa. Tèt koupe, men, misye di l pa konn Leyann. Papa pa t nan lame, men. Nèg sa yo gen anpil fanm, men. Mwen m pa gen fanm la. Bon, nou pa te ka mache. E sa w ap fè la, men, ou poze w pou kont ou la tou? Mesye, konnen nan sa la, konnen wikenn li ye la, bagay yo lèd nan menm la. Si nou te ka, nou chak ka fè m kado 5000, Wikenn nan e pou tout nèg li ye, frè. Si nou ka fè m kado nou chak 5000 la, m ap byen pase la. Èske w ap ban m kontwòl patnè nou di w la? Fò m pa menm konn moun n ap di an, mesye. Oh. Bon, misye abite nan zòn nan, monchè, ou pa konnen mwen. Ou di misye nan. Yo moute n ap jere w tou, tou, wi. N ap jere w tou, wi. M pa konn. Ap jere w aprè menm. Si n ap jere m, jere m, mesye, jere m. M pa, wè jan m chita la, sa vle di wikenn nan lèd nan menm la. Si nou chak ban m 5000 pèso, l ap bon mwen. Bon, ou pa bwè, monchè. M pa ba w kòb, monchè. M bwè, wi, baz. Ou bwè? Ou swaf dlo kòman w chita nan solèy? Non, pa dlo. Ou gen dwa dezidrate, monchè. M pa konn Leon nan, mesye, m pa konn Leon non. Nou ka plis jwenn misye pi ba, men m pa konn misye. Ye baz. Yo. Pa Leon nou di baz. Yo. Wi, men, wi, Leon. Yo, ti kana chita. Yo, yo, chita, chita. Se wouj, men. Ah, mwen la chita, men. Nou bay nan Bonjour. bezwen prese, men. Baz, nou bezwen Leon. Leon e patnè nou li ye, nou bezwen. On patnè kòmsi ki gen cheve. Wi, li gen cheve. Nou, li pa gen cheve. Tout nèg gen cheve. Tèt li pa kale. Gen djed. Non, misye pa djed. Non. Li gen bab tou. Wè. Gen yon ti bagay. Misye wo tou, wi. Ah, bon, misye rive sou bagay la. Ok, kounye a nou ka pale, men. Misye, m ka ba nou enfòmasyon, men nou konnen bagay yo pa bon, fò n peye. N ap jere w, monchè, depi w ban nou kote misye, n ap jere w. Ok, bon, mèt ba nou adrès la, n ap jere w. Non, oh. Ok, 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 ok. M pa nan anpil, frè. Non, monchè, a wè w di w ap jere. Nou talè, papa. Misye pa ka pa jere nou, nou de, misye yon sèl li ye, frè. M ka kouri. Ok. Kenbe sa nan men w, brother. Non, monchè, oh, oh, ou gon 10 toujou, ou di. Yo, ba nou bagay. Ok, kòmanse ba nou non kaje a. Ou gon 10. Non, wi, an, kòmanse ba nou. Menm nimewo ou poko bay? Misye peye. Ah, monchè. Menm non kaye a ou poko bay non, bòs la. Ok, ou mèt ale, baz. M ap ba w, m ap ba w, m ap ba w non sèlman non kaye. Yeah. Degaje w non, brother. Bon, ok, patnè. Yeah. Ok, bagay nan men w la, piti. Oh! Pre m sa non, m ap ba w la. Genlè la lontan, wi, men. Ou chita la lontan, genlè, men. Pre m ti maza non. Travay, mesye. An konsa w travay? Ba, on kòb kay m ba w la, wi, frè. Si w pa ban m adrès sa, ou. Pi gwo fè chèk non, papa. Bon, misye, nou pa di misye gen bab. Nou pa di misye gen bab, m konn misye, men. Misye pa frè m non, men misye te kòmsi te manke frè m. Misye rete, wè, kòmsi, wè, wè. Kòman, kòman, ba, link sa? Yeah. Premye kalori. Non, bò El Pino a. W ap rive la? Link sa, link sa. M konn link nan byen, men. Bon, m ap toutan nou la. Imedyatman ou jwenn misye. Ok, ban m nimewo kay lan. 1455. M ap toutan nou la, baz. Sa e sa w chwazi fè nan peyi a? Gen anpil bagay ou ka fè. Monchè, il n'y a pas de sot métier. Rezon pou lakèl m fèk rankontre pitit mwen an la, men mari l la pa vle ban m kòb. E m bezwen fonksyone. E se sa m oblije fè. Ou bezwen fonksyone, men se siye machin nan, ou wè ki bagay la. M pa di l pa bon non, men imajine w, on granmoun tankou w, petèt gen lòt ti travay ou te kapab chache fè, ou ka, pa egzanp, ou te gen dwa al vann kèk ti bagay nan la, kòm anpil lòt moun ap fè. Men siye machin nan, m twouve l twò ba. E si pa egzanp si w ap pase on machin pase sou pye w? Bon, ou konnen, ou konn kòman bagay yo epi mwen, se sitiyasyon k fè n fè reyaksyon. Ok, se kòmsi ou sot ann Ayiti, ou vin nan peyi an. Kè m fè m mal. Ebyen bòs mwen, m pa konnen kisa m te ka fè ankò. Kite m di w byen. Èske se lamoral mwen ap fè, hein? Non, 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 e pa lamoral. Se kòmsi mwen m gen papa tou, imajine w. Oh. Bon, m tande m gen papa malgre manman m toujou konn ap di m papa m pa t pran m. Se kòmsi men, m gen enpresyon si m te ansanm a papa m, m t ap sèvi byen ansanm avè l. Ban m di w. Kounye a m vin rankontre avè w nan lari an, si w ap fè yon bagay konsa. M siye machin nan pou w, swa peye m peye m, regle biznis ou. E pa sa k pou gade w. Gade bèl machin w ap byen pase. Ok, ban m di w yon ti bagay pè a. Imajine w, si m ba w 10 000 pèso, 100 000 pèso, demen ou fin gaspiye l, ou ap vin mande ankò, ou ap vin jwenn. Ann ale, m ap chèche yon travay pou ou, ann ale, pou m al. Ki kote? Ann ale, nou mèt ann ale. Ah! Non, serye, ou mèt ann ale, jis m ap chèche yon travay, m pral, ki kote ou prale? Ou pral lakay ou? Ok, m pral depoze w lakay ou, m ap retounen. Ou ap retounen? Wi, m ap retounen, paske m pa renmen wè granmoun ayisyen nou yo ki soti ann Ayiti. Petèt ou kite bèl kay ou ann Ayiti, non? Oh wi, ou pa fè manti, non! Ou pa fè manti! Ou vin nan peyi moun yo, ou ap se, ann ale. Prefere, non, m pral mennen w lakay ou. Ou di kay pitit ou ap viv? Wi, li rete yon bon, apre w fin gen tonpon. Ebyen ann ale. Ou moute. L ap pi bon, prefere m mennen w lakay ou. Apre sa, m ap achte yon telefòn pou ou pou n kapab pale. Ou gen telefòn, pa vre? M poko gen. Ebyen m ap achte youn pou n ka pale. M ap chèche yon travay pou ou. Ok, pa gen pwoblèm non, pit mwen. Sa va, paske lè w wè ti granmoun yo vini, ou mèt monte. Monte non. Ou mèt monte, monte. Non, si gon aksidan, m ka desann, m ka desann pi rapid. Machin nan kanpe, ou mèt monte, pè a. Oh! Ou mèt monte, pè a. Ou mèt monte. Ayayay. Serye, m pa santi l bèl. Se kòmsi lè w wè granmoun nou yo vin nan peyi an, y ap pase mizè. Ah! Nou pa dwe kite yo fè. M santi m ap glase. Non, non, ou mèt poze w, ou mèt poze w. Jis m ap mennen w lakay. Woo! Non, serye, jis, m santi l lèd anpil. Imajine w, m ap reflechi, si se granpapa m oubyen papa m ou te ye, m t ap sèvi byen ansanm avè w. Enben, se e pa tout moun ki wè l konsa. Se pa yon pwoblèm. Ban m ale avè w. Petèt m gen dwa mennen w nan wout, epi tou prè bò lakay ou, oke? Pa gen pwoblèm, pit mwen. Pa gen pwoblèm. Anvan m desann tou, m ap ba w yon ti kòb jis pou w kapab jere sa. Nou t ap fè m byen, wi. Paske m pa renmen wè granmoun yo ki soti ann Ayiti jis pou ap vin ap fè bagay sa yo nan peyi an. Ou gen machin nan men w, wi. Ou konnen, n ap fè efò. Mesye o! Gad bagay, gad bagay, gad bagay. Wi, jis li pa bèl, li pa bèl. Bon, bon, jan m di w la, m ap chèche yon travay pou ou, m ta swete pou w pa janm fè bagay, se kòmsi souye vit machin moun. M pa ta swete w fè sa. M ap mete w nan wout, epi ou menm tou prè bò lakay ou m ap mete w. Pa gen pwoblèm, pit gason. Dakò. E mesye, wè l, ap nik antre la, 14h55. Ki non ri a ri frè m? Men, ah, ben, m di w kay e ri sa, ri sa, premye ri. M konn sa nan ri sa vre. Ok, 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 ok. M chita la, m ap tout tann nou la. Ok, ok, ok. Mwen ki kote, non, poze, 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 non. Yo, mwen ki kote. Paske yon sèl ri a gen rantre la. Nou konn kote a deja? Nou pa lage nan bouda Leyann, baz, ann ale. Baz, wè kòb sa k nan bous ou a? Nou ka reprann ankò. Yo. Bon, bon, tou bon, kenbe l. Ann ale, men. La yon chanbo l ye, frè. Yes. Ay, m konnen w toujou nan zòn nan la. La m abite. Enben, ok. La w abite? Jwe pou gen. Mwen mache ak kabann ou. M ap vini, papa. Yo, kanpe papa, kanpe. M pa t ap pou ba misye kòb la non, papa. Ah, men bon bezwen. Oh Jezi, mare kat lontan sa la, hein, man. Fò mwen si m ta rele misye. M bay kat Bruno. Si m pa wè misye lontan la tou non, man. Nèg yo tou kraze baz, m pa al nan baz ankò. M pa wè kat, m pa pale ak kat, man. Nan telefòn ap sone, Kat pa pran apèl la. Pa pwoblèm nan. Ay, misye bri ankò, man. Sa k gen la, frè? Oh, m panse pale ou pa t ap vle pale avè m non, man. Pase m sone w premye fwa ou pa pran apèl nan, man. Ah, monchè, ou konnen mwen ansanm avè w pa gen pwoblèm, man. E bon patnè m ou ye, monchè. Mwen avè w pa gen pwoblèm, man. Ah, monchè, man. Sa k ap fèt, man? Sa k ap fèt? M pa wè w depi kèlke jou sa. E sa k regle? Kòman aktivite yo ye, man? Monchè, rive kote m non, man. Rive kote m, man, pase m gon, ou konnen, mwen depi mwen ansanm avè w, wè, nou toujou gon pakèt lòt, bon, sa, yon pakèt bèl ti pawòl pou n pale. Rive kote m, man. Pase nou pa ka pa t wè lontan sa, kounye a nou vin rankontre, nou rezanmi ankò, jis pou n ap fè tout tan sa pa wè ankò, man. Rive kote m, man. Yè, ou sonje kote n te rankontre, bò koub lan menm, kote n te rankontre bò yon ti bagay ki pentire an vè menm. Nan koub lan menm, tou pre an la m ye, rive, rive sou mwen, rive sou mwen baz. Paske m pa ka fè tout tan sa pou m pa wè w menm. Enben pa gen pwoblèm frè, m ap tann ou la, m ap tann ou la baz. Ebyen oke, vin sou machin ou menn pou pa fè twòp tan menn, paske ou konnen nan moman an la pa gen tren, pa gen bis menn. Vin sou machin ou pito menn. Oke brother, m ap tann ou frè. Dakò baz. Ye ye. Oke. M pa wè nèg lan rele li ap vin pa pran apèl menn. Ann tann misye la pito menn. Monchè, bagay la ap fè m mal anpil wi. Wè nou pa di Leyann sa. Yo, m pale avè w tou menn. Sa k fè m di sa tou menn nan, fò nou pran prekosyon tou menn. Paske al di nèg la bagay sa konsa la menn. Sitou avèk nèg ki fè l sa ankò menn. Se pi bon baz li menn. Pou nou al mete nèg Mercedes nan divizyon la e se nou ki pral met fè sa ankò baz. Ou panse l pral dous menn? Monchè, e 4 pou 4 fè figi l di mesye. Fò di figi kreyòl la baz. Baz la fin kraze plat kounya pou nou rankontre avèk nèg yo la sa difisil wi nan lari. Ou panse nou pral pase? Ou sonje lontan jan baz te bèl? Chak nèg pati pa yo. Ah monchè. E vye nèg wak fè sa wi, misye kraze baz la wi. Kounya la pou jan 4 pou 4 vin kanpe a la baz divize nèt patnè. E m pa pral kanpe sou bò misye tou non mwen. Ah monchè. Ok. Ah monchè wi. Gen nèg monchè wal kanpe pre l monchè men. Ah. E yow monchè fè m pati a nèg la ankò monchè. Yeah man. Se. Gad Leyann monchè ki se yon ti inosan men. Wi bagay la fè m mal monchè. Dèfwa panse a bagay sa w te ka kriye. Oh 200 000. Oh oh oh. Kote w pral la w prese konsa? Gade nèg yo resi. Eh bagay la baz divize vre. Ou pa tap janm ka wè nou. Bon pase nou pa bay bri. Ah monchè. Sa gen menm. Enben nou la, nou poze frè, nou poze lan baz la. Nou tout ap jere bagay pa nou, kounya m pa gen kontwòl nou menm, nou kraze baz, bagay si lòt bò, n ap fè. M ret lakay m wi mesye, sa gen menm. Bon nou tout se trèt. Ni ou ni Son, ni nèg yo rele 4 pou 4 la. Ah 4 pou 4 la. Bon se avan yè sèlman m te wè Dòt Leyann li menm. Wi, sa k pase menm? Kòman nèg yo ye? Ah. Bay poze monchè. Sa fè m renmen lè moun gen machin menn. Sa misye gentan rive sou mwen la menn. Sa m renmen lè moun gen machin men si se te tren li ta pral pran bis. Sa k gen la frè? Lè nèg gen machin e konsa bagay yo bon wi. Gen la papa. Sa k regle? Nou pa wè menm non men. Ah, nou poze. M pa wè mwen k ba w bri, ou pap janm ban m bri ou menm. Non, m la, e ba, mwen machin ou byen bèl wi. Ou konnen nou fè ti lave l. Ou wè. Lè nou fè ti lave l, li pap twò lèd non. Sa k regle menm, nou pa wè menm non frè. Mèt Mayo ou konnen Mayo ka fin sa k ap bay la menm. Chè nou la menn, nou la menn. Ap byen pase, kòman fanm yo ye menm? Bon konnen. Nou la menn, n ap jere may nou. Paske nou pa ka. Bèl figi w fre, ou genlè gon moun k ap okipe w. Ou kontan? Ou konnen, ou konnen menn, nou pa ka ret lèd toutan menn. Fò n benyen, n lave vizaj lan. Kòman w ye nan madanm nèg deyò a la? Ta ki bagay ap pale la, nan madanm nèg deyò. Madanm nèg deyò sa. Monchè ou te di ou te konn ou t ap esplike m ki pase lakay ou a bagay. Ah non lè sa m te di w on ex mwen menm m al viv menm kote ansanm avè l men bagay. Depi w al viv menm kote a ex ou e madanm ou wi. Sa ki di w sa? Ou menm ki sèlman annik reflechi w sa konsa? Epi nèg pa timoun tou, gen bagay nou konnen. Ou te rele m, poukisa ou te rele m koulè? Monchè m nan anvi wè w menn. Se patnè nou ye frè. Mwen fè m vin la koulè, ou pa t ka di m sa w ta di nan telefòn. M a peye w li. Si w ap plen poutèt ti gaz ou gate a, m ka peye w li monchè. W ap plenyen poutèt ti gaz ou gate. Sa k regle, sa k regle. Kòman travay la ye menm? M pa epav ankò non men m jwenn yon travay menn. Sa si w wè w pa ka wè m, m konnen ba yo diminye bagay. Ou konprann, poutèt sa si w wè m pèdi ti kontwòl bagay. Ou jwenn yon travay. E garaj lan, kijan w jere sa? Non, garaj la m te bay yon moun administre l mwen, paske se yon lòt garaj m jwenn ankò wi. Men yon pi gwo garaj ki nan zòn Las Condes yo. Al jere sa, l ap pi bon, l ap pi bon menn. L ap bagay menn. Mwens tan, men sa k fè n pa ka wè a menn. Men sa k fè n pa ka wè a tou. Lè fini tou, m kontwole tou bagay, plede mache al ka nan baz, bagay epav, bagay sa kòmanse pa pou mwen ankò, e kòmanse ap granmoun tou, ou konprann. Chè, m pral kòmanse met fen a karyè m tou wi menn. Karyè mache isit lòbèj, m pral kòmanse met fen ladan l tou, paske lè w kòmanse granmoun menn. Ou wè m gen cheve blanch baz? Lè w kòmanse gen cheve blanch, fò w jere w bagay yon lòt fason menn. Wi, pase. Baz. M kòmanse pa fè kenn nèg konfyans tou. M kòmanse ap pè menn. Sa w ap fè di sa, ou pa ka ap di m ou pa ka fè okenn nèg konfyans monchè. Frè, konsa bagay la ye menn. Yo, bon, si n ap pale de bagay sa, ou konnen depi lè m te kwaze 4 la, m rele 4 menm, m ap esplike l yon bagay, aprè sa nou vin pase. M pa konn si nou te konn bagay sa, fè nou te pa rete, paske w di m se sèt a sèl ou lage. Aprè sa, chat la byen chè lan men 4 pou 4 monchè, oh. Ou okouran de sa monchè men. Chat la byen chè lan men monchè. Sa mesye m ap pale a misye, misye pran pòz ap fè kaka, voye moun nan lès lòt bò, li wè, li kwè avèm tou. Li entèlijan. Nèg la pap ka baze, nèg la pap ka baze monchè, bon nèg la e trèt li ye. Li jwenn a bon nèg. Sa vle di nan bon nèg. Ti fanm deja te voye kaka sou mwen, m pap ka, mwen m poste m nan baz mwen, m poste m solo lakay mwen, depi misye fè yon kaka mwen, m ap voye l anlè tou mwen menm. Paske mwen pa, wè baz. Mwen m pa baz. Lesansyèl mesye, misye pa dwe fè pati baz la menm ankò menm. 4 pou 4. Menm nan rèv monchè. 4 pou 4 pa nan baz la ankò, kote l jwenn moun vin avè misye. Men chat la byen chen nan menm. Ah, chen an menm mouri monchè. Neye sèlman. Ah, monchè, chen an neye. Ey, mesye, pandan se nan ap di bagay sa, lè m poko janm okouran de bagay sa menm mesye. Non, nou pap ka di lè an anyen monchè, pase l ap mouri monchè. Si l aprann bagay sa monchè. Jan 4 pou 4 li avèk Leyann nan la menn. W al lage bagay sa nan kòtòf misye la menn. Enben si n pa lage bagay la konsa tou fò n di l li mesye. Ah ba, m pa ladann frè m. Youn pou lòt. Bon, m pa ladann non menn. Wi. Konsa l ye menn. Sa m ap di w la menn, se pa twò gran gran. Lè m di w m te gen yon bagay pou m te di w la, e pa m te di w gen pou m di w vre, jis m te vle wè w pase e zanmi nou ye, patnè nou ye menn. Ah, ou te ka rele m sou kòl videyo, monchè. Non, monchè, menn. M vin la, monchè. Lè m wè w la, m ka ba w lamen, m ka ba w akolad, m ka di men bon zanmi m nan, men bon patnè m nan, ou konprann sa m vle di w la. Men sèlman annik pale nan telefòn nan, l pa fin fè sans nèt. Enben, sa k ap fèt menm? Monchè. Ay, se pou sa menm ou fè m deplase la. Pa t gen yon bagay ki te enpòtan. Poutèt sa l te ye, baz. E sa k rele zanmi, menn. Epi ban m di w, mwen m deyò lontan, m pral ale, frè. Yo, sa w panse si yon lè nou menn nou pran yon ti tan n al nan yon klèb, menn? N al fè ti enjoy nou, menn. Al nan yon klèb? Yeah, man. Bon, m di w m pa gen tan pale nan klèb. N ap kreye tan, baz. Ah, m pa gen tan, papa. M pa gen tan pou bagay sa, frè. Bon. M pa gen tan. Ou wè m nan baz tou? M pa wè w nan baz. Bon, men mwen m pa nan baz, monchè. Ebyen, ou pa ka plede vin di m. N ap kreye tan, baz. Ou wè m te bezwen wè w wi, menn. Yo, mèsi paske w vini an, frè. Ah, one love pou w, frè. One love, man. Pa kriye pou gaz la, brother. Bon, bon, se mezanmi. Ah, monchè, menn. Frè, bon, mwen bay m ap byen enjoy mwen, menn, epi ranyon rele m, menn, mwen se yon bagay enpòtan la. N ap pale, frè. Yeah. Yo, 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 pridan, hein? Ah! Genlè Leyann poko konn anyen non. M ap ba misye dandi la bay, misye poko janm konn anyen non la. M konn sa m pral fè. Lòt jou m te blo nèg yo nan randevou a. M pral rele nèg yo. L ap pran pòz bo jènjan, li lakay a on ex. Monchè, 4 pou 4 gen tanperaman sa. Ayiti mache bay tout sèvant kay moun on grenn plimen frè m. Li vin Chili li panse menm bagay la kounya la. Lè l pa ka jwenn sèvant nan Chili, kounya e madanm blòdè l ap tcheke. Pa nan bagay sa. Ah, mwen, m pral la, m pral moute pati. Sa n ap fè nou la? Men sa. On pwen de men vid. Son bagay konsa li ye. E byen m pral lòt bò la, ann tou ale. Nan men n al met on bagay la menm monchè. On grenn byè p ap deranje n monchè. Dat baz la pa reyini monchè. N ap fè baz la jan l vini an. Alèz mesye. Yeah men sèl bagay nou p ap rive avèk trèt. Men, 4 pou 4 sa w pran baton wi mesye. Monchè, m pa konnen. Mwen di baton wi, misye dwe elimine. Oh non ka avèk on ex. Ap kraze madanm moun nan ka avèk on ex. M pral rele nèg yo la bye. Fè, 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 fè. kaka, m ap fè chat la benyen chen an nan men w. O m ap ba w kòb gaz. Tankou w pran moun pou grapyay. Yo, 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 sa k la zantray? Ah monchè, ou pa pou sa w di w pa byen avè m nan menn. Men, gade. Monchè, men sa k fè m pa t vini, kolòn, men sa k fè m pa t vini. Ou wè lè m te fin kite w la, papa, m te gon kliyan ki te gon machin nan garaj la. Kounye a, pandan m ap vin jwenn nou, mesye, kliyan an rele m, li di m li nan wout, se yon tonton li fè vin depoze l pou l vin dèyè machin nan, zanmi m. Se poutèt sa k fè m pa t vini jou a menm. A mesye, m konnen n pa ka nan kont avè m, e pa afè pa m nou ye. Men m gen machin nan men m la wi, men. Bon, m pa ka gen garaj, m pa gen machin nan men m, kolòn. Enben, gade, men sa k ap fèt. Kote w ye la? Kote w ye? Ou lakay ou? Men si w lakay ou, ban mwen, ban m prete vin jwenn ou, kolòn. A mwen, ban m vin jwenn ou, monchè. Men pa gen cho, non. Pa gen cho, monchè. Enben, rele lòt frè a. Misye al regle yon bagay, misye p ap la jodi a. Enben, pa gen cho, non, m ap vin kote w, mande m pale avè w, sa frè a m pale, zanmi m. Epi chat la benyen chen, wi. Oh, bagay konsa l ye mwen. Wi. N a pale, papa. Bon, m vin jwenn ou kounye a, frè. Ou m pral jwenn la. Baw. Mesye oh. M pa ka dòmi, m pa ka manje, m pa ka bwè. Tèlman m ap panse ak ti nèg la. Sa m ta fè la? E misye pa janm rele m. Oh! Sa m manke men m ap reflechi m pa wè m manke anyen. Poukisa misye pa janm rele m nan? Oubyen l gen twòp fanm dèyè l? Oubyen met djou m ba l tripotay sou mwen? Bon, mwen menm m ap rele l mwen menm. Sa m ta fè la? Èske m mèt rele l? M ap rele l. Bon, m al chèche telefòn mwen paske mwen menm nan fanm ayisyèn, mwen se yon lòt fanm. Paske m jèn janz, m ap rele l, m ba l deklarasyon m poutèt si m renmen nèg la. Kot telefòn nan? Ah, men telefòn nan, si m te gen yon moun nan kay la avè m, m t ap di li k kache l. Aw. Liyann, Liyann, Liyann. M te ekri non li ak gran L. M ta swete l wè kiyès. Alo? Bonswa. Bonswa. Ou wè kiyès? M wè kiyès, wi, m wè kiyès. Ou konn vwa m? Kòman w ye? Se kiyès? Di m kiyès? Jenny, non? Oh, sa fè plezi. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Bon, ou pa janm rele m. Mwen non, sorry, se m te vin chanje telefòn. Oh, paske depi dènyèman lè nou te wè sou plas la, e pa de panse m ap panse avè w non. Se vre? Wi. Anpil? Anpil, anpil, anpil. Konbyen anpil sa ye? Ah, anfen, m pa ka kontwole. Yon 10 pousan, 20 pousan? Plis ke sa. Waw. Si m envite w lakay mwen, w ap vini? Lakay ou? M ap viv pou kò m jan m te di w la. Ou sonje m te di w si w te gen pwoblèm pou w te vin lakay mwen. Ou pa t kwè m, m ap viv pou kont mwen. Bon, ebyen, bon, kòm ou envite m, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, m ap tèks ou adrès lan. Ebyen, pa gen pwoblèm. Nan konbyen tan w ap rive sou mwen la? Nan yon 10 minit, ou konnen m ap vin an machin. Ebyen ok, m ap tann ou wi. Pa ban m poto non. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, eseye pou wè si w te ka rive nan yon 5 pito, 5 minit. M ap fè pi rapid, pa gen pwoblèm. Ebyen ok chouchou. Dakò. M ap tann ou. Yes. Mesye, misye tankou l t anvi tande m wi. Waw, wè si m pa t fè premye pa sa. Gad gwosè avantaj m pèdi. Shit man. Kat vin kote m jodi a la mesye, menm yon grenn byè m pa genyen non. Ay. Avè m te chaje byè l pa t vini. Li ban m poto. Misye kite Ralph ale. Misye pap vini men kilè li la misye poko ka parèt toujou. Ah, m pat gen lòt randevou sa pa. Sa k gen la, kolòn? La, papa. Oh. Dat m ap tann ou, men, gen pou vin kote m, men. Ou kite Ralph ale, men. Ralph te ansanm la. Sa k cho, men. Chita non, chita non, men. Gen ti kilòt m t ap fè, men. Bagay yo grav, papa. Chat la gen chen nan men w, frè. Oh, fatig wi, men. Sa k gen la menm? Sa k ap bay menm? Poze tèt, frè. Ralph gentan ale, men. Misye gentan ale, bon, n ap tann ou, w a vini. Bon, m te di m te gen pil byè lòt jou, kot byè yo? Byè yo fini. Sa te rele w pou vin bwè byè, ou pa t la. Ou te ka bwè yon ti byè talè a la tou, wi. M ap viv la, jodi a yon grenn byè m pa ka bwè non, frè. Yo, men sa k gen la menm? Ki plan nou menm? Kòman n ap dewoule a bagay yo la? Baz, n ap egzekite misye menm. Paske misye ap fin manje tout fanm nèg nan baz la, baz. Men shit, kèt. Envestigasyon isi rèd wi, men ki plan nou genyen menm? Ki plan? Ki plan? Se fò n jwenn yon plan pou misye menn. Fout misye yon pwazon.